Bonjou, bonswa entènèt. Kijan nou ye? Jodi a anpil moun gen yon smartphone nan men yo, kèlkeswa yon bagay ki konekte avèk entènèt. Men dèfwa ou ka wè moun nan genyen yon telefòn nan men l, epi dèfwa moun nan anvi voye yon videyo ba fanmi l, sinon yon zanmi l. Dèfwa l ap gade l sou Facebook, l ap gade l sou YouTube, epi dèfwa l anvi voye l, men l pa konn kijan pou l pran videyo sa voye ba fanmi li. Epi jodi a, epi anpil nan nou, dèfwa, lè n gen telefòn nan, nou panse a 3 rezo. Se WhatsApp an premye, Facebook an dezyèm, YouTube an twazyèm. Ebyen jodi a, epi sa pral koupe pou ou menm k ap swiv videyo sa. M pral montre w kijan pou w telechaje videyo sou YouTube. Epi pwochèn fwa m ap montre w kijan pou w telechaje videyo sou Instagram, sinon Facebook. Men san pèdi tan, ki m pa pral montre w kòman pou w telechaje aplikasyon an. Men kòm w ap gade l sou pantaj, sou ekran telefòn mwen an deja, epi bon, m panse ke epi w ap sèlman al sou Google, epi make Tube, TubeMat, epi w ap wè aplikasyon an, w ap sèlman telechaje li, epi telechaje aplikasyon an. Epi se pa yon aplikasyon k ap mande w kòb, aplikasyon an gratis. Epi san pèdi tan, nou pral antre sou aplikasyon an, sou TubeMat. Li pral louvri. Ok, talè. M ap soti sou li nèt. Ok, men ni, m louvri l. Sa se lè nou fenk telechaje l. Pase mwen menm, ok. Non, talè. M pral montre nou kijan. Ok. M pral montre nou kijan aplikasyon an ap louvri. Oh, talè. Ok, yes. M pral montre nou kijan, ok, n ale la, epi n ale, oh, sa l ap fè m la. Ase m t ap montre nou kijan aplikasyon t ap pral louvri. Ok. Bon, kòm m wè l pa louvri nan fason ke m ta vle nan kòmansman an, lè n fin telechaje videyo an, epi m panse ke n ap kapab, bon, m panse ke sa ki esansyèl la, li pa louvri nan fason ke lè n fenk telechaje l la, li pral moute an, men epi li pa gen okenn rapò avè yon lòt bagay li pral ban nou ankò. Men, kòm nou deja wè la, mwen sou YouTube, egzanp, di mwen, ok, mwen te anvi telechaje yon mizik Sè Rose. Sè Rose, ok. Epi m ap klike la. Ok. Epi tankou nou ka wè tout videyo sa yo la. Epi ok, n ap di m, ou te anvi telechaje sa ki di, tit ki di solisyon m nan, nan men Bondye Sè Rose Georges. Ayisyen, ok, epi n ap sèlman klike sou videyo a. Pandan n klike sou videyo a, li pral vini konsa ban nou. It's 3 a.m. What's going on? I wish there was an app where I could compare rental cars, like Kayak does for flights. You're talking about Kayak. Yeah, like Kayak. Sèlman pral Kayak. klike sou ti Yeah, ba Kayak. Kayak. wouj sa. Search one and done. Vwala. Epi ke m ap poze videyo a, epi pou m pale, n ap sèlman klike sou ti ba wouj sa, sou ti flèch wouj la ki fèt anba, n ap klike sou la, epi l ap kòmanse kontwole rive nan 100. Malgre defwa l kouri, sa pral depann de entènèt ou. Men, ok. 920 miltipliye pa 1081 MP4 la, epi pou videyo, arive nan 256 miltipliye pa 144 MP4 la. Ou nou konprann mwen? Sa, pati sa e pou odyo li ye. Men ni, pati sa se pou odyo li ye. Men ni. Sa se pati, ok, 1, 2, 3, ok, 6 pati an, epi nou ka telechaje, nou ka klike sou nenpòt sa nou vle pou videyo. Ok, kite m di mwen t ap telechaje l pou videyo. M klike nan pati sa pou videyo, m klike nan pati sa pou videyo, m klike nan pati sa pou videyo, m klike nan pati sa videyo, m klike nan pati sa videyo. Men kòm se yon bagay m toujou fè, epi mwen toujou kite l la. M ap kite l la. Vwala, ok, m kite l la. Epi m klike sou ti flèch la ankò. Ou wè l? Epi men kijan l ban nou l. Mini. Ou wè, la, l ap li telechaje. Sa se pou videyo. Men ann di ke mwen te bezwen mizik la kounya. M ap klike sou ti flèch la ankò. Epi m pral nan pati sa. Ou wè sa, pati sa pou mizik, pati sa pou mizik, pati sa pou mizik, pati sa pou mizik, pati sa pou mizik. Ou konprann? Te m di ke m te bezwen yon mizik. M ap klike sou nenpòt sa yo. Epi m klike sou sa, ok. Epi m telechaje l. Ou wè l? Ou wè l aksepte. La m ap telechaje l pou yon, wè la. Yonn pou mizik, yonn pou videyo. La pa gen manti nan li. W ap di m ankò, m te bezwen telechaje l pou yon sib wèb. Bon, nan sans ke, pa egzanp, yon link bay sa yo. W ap wè ke m ka fè l konsa. Paske se 3 pati li ye. Ou konprann? Pa gen anyen ki difisil nan yo, sof ke nou bezwen gade yon moun ki fè l avan, eksperyans lan avan. Paske mwen menm tou, defwa, se peye m te konn ap peye moun pou te mete mizik pou mwen. Epi defwa tou, sipriye m te konn ap sipriye moun tou pou te voye yon videyo pou mwen. Men, yn fwa mwen te vin aprann yon bagay konsa, m p ap ban nou manti, m garanti nou, nenpòt sa m te vle sou YouTube, m te oblije ka genyen l. Ebyen, ok. Mèsi, se la m rete avè nou. Si toutfwa nou te renmen travay la, pa bliye, epi pa bliye abòne ansanm avè m. Si toutfwa, sitou bon, si l pa enpòtan tou pou nou, epi jis ke fè sa n vle, epi ok, mèsi.